peyi m oblije pe m pa ka pale. Tout nèg ki monte pouvwa se vin fè it epi ale. Malere yo ap soufri, tout ap rele mande. Pip pip pi he. Hello! Men, se menm nou menm nan. Akolad, TMK. Depi w wè nou, ou toujou panse avèk sa. E ou konnen nou se sa. Pa vre ti mesye? Yeah. Egzakteman. TMK Mix Prod. Depi w pase sou chanèl la, w jwenn tout sa n lage nèt, videyo, e feyton, rap, konpa, trap. W ap jwenn tout sou chanèl la. E pa neglije abòne, pataje, like, kòmante. Ok, toujou menm TMK, anndan TMK mwen panse m pral jwenn Akolad. E anndan Akolad w ap jwenn Nicky, Widji, Mista King, Ti Black. E kote ke nou menm e n ap fè de bèl travay nan peyi a. E m panse mizik trap, rap e konpa, n ap lage sa yo pou grenn pa grenn nan moman. E slogan nan moman, ou pa ka fwote m pa trennen. E n ap travay pou ou menm k ap sipòte nou, ou konn kiyès ki nou menm nan. Gen yon lòt chanèl ankò w ap kapab pase vizite ki se Gregory Casil YouTube. Si ou bezwen danse, ou bezwen konn kiyès ki nou menm nan, ou bezwen wè lè n ap danse, pase vizite chanèl sa ki te Sonia, ki se Sonia Catil. Sa se chanèl dans. Jan de di nou, Sonia Catil, se chanèl ou kapab jwenn nou kote n ap danse. Vrèman nou konn tout bagay nèt, ann te di nou se yon gwoup konplè. Ya. Konplè. E pa bliye m renmen nou tout fanatik mwen yo, m konnen nou renmen m malgre jan sitiyasyon an ye, n ap ede, n ap toujou travay, n ap toujou travay jis pou n ka sipòte nou jan n kapab. E nenpòt lè nou bezwen distrè nou, n ap toujou lage ti videyo, ti videyo blag. E pa bliye nan videyo blag la nou gen Nicky, Mesta Kid, Widji avèk Ti Black Chawa. Ti Gwo Biyè, Ti Black Chawa osi, m manke pa di non. Yeah. Kounya la epi pa bliye w ap jwenn tout sou chanèl la. Se menm nou menm, Team Akolad, TMK, Mix Prod. E fason nou ye gen moun ki p ap konprann nou. Non, ou p ap E nou menm, nou pa di nou pi bon, men nou diferan pami yo. Se sa. Ok, mesye, se tout. Ya. E n ap di tout moun ki gentan fè travay la, ki abòne avè nou, ki kòmante, pataje, ki like, n ap di w mèsi e felisitasyon. Telefòn nou ap kapab la pou long tan. E n ap di tout moun ki poko abòne tou, n ap di w mèsi paske w pral fè sa kounya. Ya. E m ap di on love ak tout fanatik TMK Mix Prod yo, ok mesye, alò nou. Ya. Anpil love. Pou m ta jwenn yon solisyon nan peyi mwen, fòk tout dirijan yo panse kòm mwen. Hit Studio Records. Yon solisyon, peyi m bezwen yon solisyon, yon solisyon, yon solisyon, Ayiti bezwen yon solisyon. Kèt, fò m ta ale, m gen plizyè tan kanpe la men m pa regle anyen menm. M gen bagay m al fè lakay la pito m ale vre men. M ret la p ap fè anyen menm. Demwazèl talè. Bon, m di yon bagay. Wi, nan zòn nan m abite, poukisa kesyon an? Non, paske m toujou kanpe la, m pa janm wè w. E dèfwa m fè yon videyo, m toujou kanpe la, m poze m, mwen pa wè w pa poze m. Toujou kanpe la. Chak jou ou kanpe la oubyen? Chak jou e la m ye pou mwen pa wè w. An. Sa vle di e la w rete? Kijan la m rete a? Èske w abitye a moun ou te ye la? Non, pa t kesyon abitye a moun. Kounye a w ap fè m ri. Pa t kesyon abitye a moun. Ou di m ou la chak jou, pa vre? Men m panse ke si w la chak jou, e la w rete. Non, mwen gen dwa pa ret la, men m gen yon bagay m al verifye la, bagay sa yo men. M di m jis mande w sa paske m te bezwen fè yon ti pale ansanm avè w, men fason w reponn mwen la, m gentan pa renmen jan w reponn mwen. Sa w te bezwen nan men m? M pa ka rete nan lari. M pa ka mande w si nan lari a m rete. M ka mande w si e nan lari a w rete, sa yon pwoblèm? M pa ta janm ka rete nan lari, m pa yon moun Se pou sa w te rele m nan? Wi, se pou m te rele w. Bon, m avanse la pou m pale avè w. Non, w ka pale. Men pou nou menm, lè nou wè moun ap pase nan lari, nou te mèt pa t rekonèt nou, ta nou bezwen ranse avèk moun nan. Nou kanpe moun nan jan nou vle. Hein? Ou pa menm gen kote pou rete menm, gade eta w, gade eta w. Tankou menm. Non, non, pa gade eta m, cheri. Ou wè pou m byen di w, machin mwen, mwen bay machin mwen lave, e m jis ap pran yon ti van bò lari an la. M ap pran yon ti van bò lari an la, e w ap gade kay sa a, e kay mwen ye. E byen sa k fè w ka wè w ap kanpe nan lari an, e ou jis ou pa bezwen pran m pou tout moun sa yo ap di. Mwen pa konprann. Ou gen machin, ou gen kay, epi w vin kanpe bò lari a konsa, ou di, non monchè. Wi. Non, m jis ap pran ti van bò lari an. Y ap peye machin nan mwen kounya la. Sa vle di paske ou gen machin, ou gen kay ki fè ou pale avè m konsa? Non, e pa tèlman. M te jis vle te fè yon ti pale ansanm avè w. Men fason w reponn mwen, m gentan Non, fòk m pa reponn ou mal e ou fè m reponn ou jan. Mwen m pa ta reponn ou mal. Sa vin fè la menm? Oh! Sa mande sa. Sa se Ban mwen manje manje a. E ou te lakay la, timoun nan menm de maten m pati m poko antre. E kounya m antre la. E, bon, bon, mete men sou timoun nan. Se ke timoun nan se. Wap di m la. De maten m pati m poko antre. E kounya m antre mwen voye m deyò la, e frè m. Lè chemizèt papa m nan zanmi. Chemizèt papa m nan te. Kòman chemizèt papa w la menm? Bon mwen. Mi, mi, mi chemizèt li a. Mi. Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? M pa konprann ou. Zanmi m antouka men pa m ap tann ou lakay la zanmi. Misye vin kanpe la, m bezwen misye men. Kòman w okipe a? Epi w frekan w te ye la menm. Ou èske se pa malere ou ye ki atò? Èske pa malere ki rache w? Ou èske se pa pyèton? Kòman pyèton? Bon m bay machin mwen lave. Ou menm, woy! Cheri, li bon mwen di sa. Cheri, ban m di sa. Wè nou de a, mwen nou fè twa pitit. Men misye pitit manman m ak papa m. Wè, men misye kouri. Misye pitit manman m ak papa m. Lòlò ti piti a, se frè m. Nou gen menm manman, menm papa. Men misye, misye pa gen menm papa avè nou. Timoun nan e misye pou chanje daypè sou li. Defwa e mwen k konn ap di manman m, ou mèt ban m fè sa pou misye kontinye. Timoun nan e misye pou chanje daypè sou li. Manje timoun nan. Se misye k pou gade l si pa gen bèt k ap tonbe la, se misye k pou bay timoun nan manje. Lè misye di l gen machin nan, oh gran nèg! Ou wè pandan w ap pale la, m pa konn si m nan rèv, m pa konn si m nan reyalite. Reyèlman se blag m ap di w la. Ebyen misye pa t ap kouri. Wè chemizèt papa m li mete. On fim n ap koute la oubyen mwen franchman mwen m poko ka imajine. On fim? Èske franchman. Ebyen lè w konnen l konsa ankò. Ou wè de tenten. Ou wè de malpwòpte mesye. Ou wè mwen menm ti grapyay sa nenpòt kote m kwaze avè l gade. Ou wè mwen menm m ta prefere pran ton zam pou m met bal nan tèt li mwen menm. M ap fè misye kite 3 mwa. Misye di li gen kay. Gade yon pawòl mesye. Men li pou li di kay misye, misye di men pou li. Misye gen machin, machin li al lave. E poutan e manti, e manti misye t ap ban mwen, l ap jwenn avè m. M pap ba w manti menm. Avè w sonje m te jere yon bagay pou ou. Oh, gade gade mouche oh. Ebyen jodi a la menm, yo, ou wè menm bagay la k ap jwe jodi a. Ou wè jodi a la mwen menm k ap patwon. Ou wè kèlkeswa moun ki pase la, ou wè w ap sèlman al kache yon kote depi nou wè moun nan epi w ap parèt w ap di m, oh, Ou gen moun gentan, m ap bay yon ti distans mouche, kòm se sekirite mouche. Ok, ok, ou bezwen pa. Men ou fin pale monchè. Fò jere m, pa fò jere m, fò jere m. Fò, monchè, m pap janm pa jere w monchè. N ap poze la pou nou fini la. Nou fè zèl la pou nou pa okenn fanm non. Non monchè, n ap jwenn, n ap jwenn. Demwazèl vini pale silvouplè. M pale wi menm vini pale. Bonswa. Bonswa. Nan zòn nan w abite? Wi nan zòn nan m abite. E ou menm? Wi mwen se la m abite. Dayè se machin mwen pandan m kite machin mwen lakay la epi m sòti pran ti van. Yo m ap fè yon ti pale wi. Oh patwon, patwon. M ap fè yon ti pale, ou ka poze w la. Kote w la patwon, m manke voye kalòt la wi. Non non non, ou mèt poze w la, ou mèt poze w la, ou mèt poze w la. E paske m kite machin mwen lakay m ap pran ti van la, sa fè ou wè m kwaze avè w, si w wè sa m gen bèl chans. E sekirite w? Wi, misye, e misye k avè m, se li menm ki chofè m, bagay sa yo, e sa k fè w wè misye toujou la avè m. Imedyatman m gen yon bagay k ap rive m la pou misye ale pou mwen. Pandan m wè w la, m gentan vrèman enterese. Enterese de ki? Men ou konnen, peyi an yon ti jan kòmsi pa fin nòmal. Lè w kanpe bò lari an konsa, menm lè w gen sekirite ansanm avè w, men m pa panse ke li nòmal. Non, kay mwen pa twò lwen, kay mwen pa twò lwen la non. Epi tou, mwen, m an sekirite tou, m pa pè anyen, jis, e sa w panse si w ta al bwè yon de byè avè m nan bar ki pi ba, ki pi ba la? Bar ki pi ba la? M ta al bwè de byè ansanm avè w? Menm menm pa rekonèt ou premye fwa m kwaze w. Men non cheri, mwen renmen konsa m ye, imedyatman m rankontre avèk yon moun epi m tou envite moun nan, si moun nan dakò, moun nan dakò pou nou ka plis pale paske m pa renmen kanpe nan lari ap pale konsa, ou konprann? Ok, ou vle zanmi m? Wi, mwen, oh mezanmi. Depi dat m ap pale la cheri, si m pa t vle zanmi w, m pa t ap janm rele pou m ap pale ansanm avè w. Machin mwen lakay la, ou ka ann ale, epi m ap pase pran machin mwen pou nou ale, sa w panse? Ebyen, pa gen pwoblèm. Nou ka ale. Ok, ann ale. Woy, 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 frè m, frè m, frè m. Oh, mesye! Nou menm pa janm wè ankò menm. Frè m, frè m, kòman sa ye? Sa k ap fèt? Mesye, mesye, oh. Mwen m ap pale, nou pa Non, mwen, Talè, talè, nou prè la. Eskize lòt bagay ki pral pale. Mesye, mesye, sa k ap fèt konsa, mesye? Yo, depi lè nou fin vòlè telefòn nan, m pa wè kòb. Mesye, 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 nou konn sa k pi nèt lè nou fin vòlè pen an, mesye. Yo pase yon kalòt. Oh, konsa mwen fè la di pou lè. Mesye, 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 fon bagay sa, fon bagay sa. Mesye, wè lè m gen lakay mwen apre sa. Mesye, lè m te lakay mwen apre sa, mesye. Fon dlo tèlman ri wè plas kalòt la, m youri l. Youri, yo, wè si m pa ta la tè, m ta pran vèt. Pase bon dènye kout bra yo bon. Yo, fò la fon dezyèm kou. Yo, oh, dezyèm kou. Yo, si yo pa t mete nou nan sik la, non. Ok, pa gen pwoblèm, cheri, cheri, m bliye, m bliye bagay sa yo. Sa w konnen, m ap sot a demwazèl chache. Oh, m byen si de sekirite. Bon, cheri, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Sa w ye la? A ou te kwaze? M pa kwaze anlè a la. Oh non, non, pa m ap desann avè l la pou mwen si m t al konnen ki byè pou nou bwè. An, genlè e pa li. Yo aprè m pase anba, yo tèlman bat mwen mesye. Avè l ou te pran byè a? Tande m ap pale avè w. Cheri, e konsa nou menm nou ye. E sa koute. E kòmandan ou ye, gon jan pou kenbe nèg a ye? Kòmandan. E konsa. Kòman cheri konsa? Ok, ok, ou mèt pale, ou mèt pale, ou mèt pale, m ap tann, ou mèt pale. Sa vle di nou panse paske nou twa m ap pè nou? Yo. Nou panse m ap pè nou? Ki te di vòlè telefòn li an? Nou vòlè nou. Men nou mèt vòlè. Non, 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 e pa imajine nou vòlè. Nou mèt vòlè. Men telefòn nan nou mèt vòlè. Ann pase, nou pa gentan pran machin nan. Ann, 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 ann kontinye ale, ann kontinye ale. Non, ou mèt lage. Ou mèt lage, ou mèt ale. Ou mèt ale. E sa n ap jere nan zòn nan la? Non, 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 non. Ou mèt ale. Yo nan te di manzè gen machin nan, sa l te di. Manzè vin ak, manzè ka tèlman kole sou mwen, li genlè ban m randevou. Rete. Gade nan otèl m ta prale la. Wa nou menm. E mesye, nou konn ti dam ki zizi nan zòn nan? Egzakteman. Woy, woy, ti dam sa. Li toujou ap mache, li ti dam se Viktwa, li pa t nèg ret fini. Non, li gon ti rad ble, wa di son tatou men. Li te renmen aparans. Yo, wè depi ou pa mennen l, ou pa mennen l, wè depi ou pa mennen l nan restoran, ou pa gen machin, zanmi li pa poste avè w. Mwen se renmen aparans. Vwala. Gwo nèg k ap vire avè l. Jodi a la, mesye. Wè nou de sa, mesye. N al kanpe anlè a, anlè a. Mwen menm a misye n ap kanpe la, mesye. Wè si nou pa pase, mwen menm a misye n ap pase. M tèlman gen may pou nou pase, ou pa wè sa m fè. Ou ap rete Maskad. N ap pale nan wout, monchè, n ap pale nan wout. N ap pale nan wout, ann ale. Ou pa konprann. Nèg, ti pawòl sa yo pa bon non. Y ap bon. E nou k gen pawòl. Si yo pa bon, n ap bon. E nou pa ka pa bon. E nou k gen pawòl. Nèg yo deja pa bon. N ap bon, monchè. Monchè. Wè nou menm, m ap manje. M ap manje. Nou mèt poze. Nou mèt poze nou, m ap manje.